pitit ou genyen? M gen 3 pitit. Ki laj Donald Guerrier? M gen 28 an. Si w pa t foutbolè, kisa w t ap ye? Si m pa t foutbolè, m t ap yon komedyen. Chwazi youn nan sa yo. Jwe yon koup dimond oubyen chanpyon Gold Cup? Bon, se jwe yon koup dimond. Kisa w konte fè pou Ayiti? Sa m konte fè pou Ayiti, se fè yon lekòl foutbòl, kote ke pran jèn talan ki ap viv nan lari pou ankadre yo. Èske w ka di nou pou konbyen kòb ou abiye la? 3000 ewo. Ki rapè ayisyen prefere w? M renmen Baky, m renmen Izolan. Ki chantè konpa prefere w? Chantè konpa m se Flev Mikaben. Niska ou Vanessa Désiré? Niska. Si w t ap fè yon trip sou Bèlfò, sa w t ap di? M t ap rele l pitit bèbè a oubyen bèbè. Ki matyè w te pi rayi lè w te lekòl? Ah, m p ap ba w manti, m te rayi matematik anpil. Ki mak machin w ap woule kounye a? Porsche Panamera. Ki konsèy ou t ap bay yon jèn ki gen rèv pou l vin yon gwo foutbolè pwofesyonèl? Bon, sa ke m ka di a tout jèn ki vle rive an se ki a trè a foutbòl, poukwa pa jwe pwofesyonèl, se disiplin, detèminasyon. 3 fwa 3? 3 fwa 3, 9. Ki fi nan Etchenmay la w renmen anpil? Mwen renmen Niska anpil. Avèk Eud.